Pran plezi nou ak Kendy Haiti, abòne ak channel sa silvouplè. Nap jwenn vibe pou nou souri, pou nou retire strès san kanpe. Kòman w rele? Eddy Grenn Bè. Ay jwèt non, Grenn Bè jwèt non. Wi, Grenn Gaga. Men, kijan manman w rele? Manman m rele. Manman m rele Latrin. Latrin. E papa w? Papa m rele Lepotwa. Oh! Lepotwa. Lepotwa? Wi. Ay fè sa se kaka nèt. E pa labatwa? Non. Non, Lepotwa. Lepotwa. Ok. Men èske w renmen lekòl sa anpil? Wi, oh! Ou montre m li. Yo montre w li? Wi. Èske w konn pale fransè tou? Ah! E fransè, fransè montre m nèt wi. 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 Ban m yon ti fransè. M vini fransè nan bèt. M gen, m ap di w yon bagay. Ban m yon ti fransè. Men se kòmsi w ap di w pral pise. Je vais. Hein? Je vais au pissoir. M pa tande. Je vais au pissoir. Oh. Ou fò, ou fò. W ap di René. Ou fò. Ou fò. Ou fò. Ok, mèt Bat bravo pou li, mezanmi. Bat bravo. Mèt moun li, moun li, mèt ale. Ok. E, bon, talè, m poko fin avè w. M poko fin avè w. Ok, mèt. Ok. Konbyen moun ou gen lakay ou? Mentnan, m gen piti. Hein? M gen piti. Hein? Wi, moun lakay mwen m gen piti. Ok, ok, ok. M gen piti, m gen kaka. Ok. M gen pisi.